wè si w wè kounya. Ok, ok. Ou santi w wè kounya? Oh! Sa w genyen, frè? E pa se ou? Jodi a, si se pou mwen menm, yo mèt tou efase w nan kalandriye lavi a. Ou konnen, nan mond sa, ou konn, gen anpil moun ki gen maladi sida. Tonnè, sa k ap pase la nan lakou sa la? Yon maledve wi k vin fèt la. Jan manman m pale m mesye. Pou m pa fè bagay san kapòt mesye. Lè a rive nou tout prale. Nou tout son sèl kote nou prale. Labib te di l kounya men n ap wè l. Tout sa k pa t vle kounya fòse kwè l. Pa gen kesyon te rich ou te pòv. Maladi pa tonbe sou wòch. Tanpri pa vin di m ou se bòs. Ou pito pa legliz pou adore yon vye wòch. Kounya pwòp fò pa vle ba w lanmen. Oh! Sa k ap pase konsa nan lakou m nan tonnè? Oh! Tande k fèt la tonnè! Lè a rive nou tout prale. Nou tout son sèl kote nou prale. Labib te di l kounya men n ap wè l. Tout sa k pa t vle kounya fòse kwè l. Pa gen kesyon te rich ou te pòv. Maladi pa tonbe sou wòch. Tanpri pa vin di m ou se bòs. Ou pito pa legliz pou adore yon vye wòch. Bondye papa, èske reve m ap reve oubyen yon reyalite mesye? Jan manman m te pale m, gad sa k pa rive. Antouka, sa gentan rive, m ap reziye m, m pa ka fè anyen. M ap reziye m a tout sa lavi pote. Men, m konsyan e mwen kontan paske manman m te pale m anpil. Tout moun la, nou tande! Matye 24 vèsè 7, sa m ap di w la li ekri, Yon nasyon ap leve kont yon nasyon. Yon wayòm ap leve kont yon wayòm. Fanmi frè sè yo, youn pral kont lòt. Anpil tranbleman de tè. Vwazen vwazin, youn pral kont lòt. Prezidan pral kont prezidan. Nou youn pap konn lòt. E nan moman sa a, youn pap ka ede lòt. Gade yon kaka mesye, gade dyab sa, bon poukisa map sèvi malpwòpte sa yo? Lèm nan plis pwoblèm nan difikilte a se lè sa yo kouri kitem. Gade yon bagay ki sot pase la, ti moso m mouri wi. M ta fout sèvi lwa menm tonnè. Fout mèd pou nou lanmèd nou pa gon anyen. Vye dyab fè makak. Mèd pou nou. Mèd. Nap trete m mèd. Lè a rive nou tout prale. Nou tout son sèl kote nou prale. Labib te di l kounya men n ap wè l. Tout sa k pa t vle kounya fòse kwè l. Pa gen kesyon te rich ou te pòv. Maladi pa tonbe sou wòch. Tanpri pa vin di m ou se bòs. Ou pito pa legliz pou adore yon vye wòch. Kounya pwòp fò pa vle ba w lanmen. Depi w touse yo gentan sispèk. Rive sou moun ta dwe ba w lanmen. Pou ta mò ou pran sou gèdèt. La, sa vle, sanble ou sanble ou t ap kriye. Non, pandan m ap vin la yon pay tonbe nan je m bay banm yon pwoblèm. Pandan w t ap vin la yon pay tonbe nan je w, sinon kèk fanm ki ba w poto la epi w ap di. W ap byen pase. Ou konnen, ki bò sa? Ah m wè e bèl moun sèlman w fè la. Konnen, fò w bèl hein. E, ou rate plimen an wi, yo ba w poto wi. M pa di non, yon pay ki tonbe nan je m bagay, ou konnen. Ou si sa? Ah bon ou pa envite m chita? Oh, m vle chita nou pou n pale, m gen lontan m pa wè w bagay, di m sa k pase menm. Ah, ou konnen, gade cheve l, depi lontan cheve l konsa, kiyès fanm sa k ba w poto a? Non, e pa moun ki ban m poto, sèlman pandan m ap vin la kounye a pay la tonbe nan je m bagay ki fè w wè figi mwen jan. Bon, kite pale pran koze pitit. M pa t janm konnen si frè levanjil yo te dous konsa non. Oh, Youn pap ka ede lòt. Sèl Kris ki ka sove w. Lè a rive nou tout prale. Nou tout son sèl kote nou prale. Que la présence du Seigneur soit le comble sur votre cœur. Que le Seigneur vous accompagne durant votre superbe nuit qu'il a créée pour nous tous. Sans plus tarder, pour toutes les premières places écoutants comme invisibles, nous poursuivons pour la dernière place. Bon, je sais pas. Se jan w wè m di w la pitit. Lòtrejou m rankontre avèk ti frè levanjil sa a. Jan l renmen pran pòz. Lè m di w sa, mwen pale ansanm avèk li. Bon, mwen menm m pa t panse si l t ap sou ban m paske ou konnen. Ou konnen yo gon jan yo mete. Yo fran sa bagay yo m pa kwè y ap. Ou okipe yo, se yon may yo ye wi. Lè m di w sa pitit m annik pale a misye. Epi sa w tande a nou annik kase yon randevou. Ha! Lè m di w sa pitit nou pase randevou nan yon ti otèl ki te gen pa lòt bò a la. Misye fout mwen yon plezi, e plezi. Lè m di w plezi a te lan gou m. Ou tande? Misye gade li gon jan l ap li vèsè sou vant mwen. Misye gon jan l ap transfòme. Se kòmsi lè l konn kanpe devan yo l konn ap preche a, e konsa l preche sou vant mwen. Li rete, Faby, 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 mwen m rete, wi levanjil, wi ti frè levanjil, wi ti frè levanjil. Lè m di w sa pitit, li ban m plezi. Li ban m plezi. Mwen se chemen, laverite e lavi. Tout moun ki vin jwenn mwen l ap jwenn lavi, e l ap jwenn lavi ki p ap janm fini an. M ale, m al prepare yon plas pou nou. Si se pa t konsa, mwen t ap di nou. Men m al prepare yon plas, paske kote mwen a ye, se la n a va ye tou. Se Jezi al prepare yon plas pou nou. Men lè m ap gade reyalite a, gen anpil moun ki pa konprann sa. Ou mèt preche yo levanjil la maten, midi, swa, pa janm vle konprann ou. Paske yo panse ke vi y ap mennen sou tè a se yon bon vi li ye. Men lè w imajine w ke Bondye al prepare yon plas pou ou, je pa ko wè, men pa ko touche. Se yon bagay ki enkwayab. M panse tout moun ta gen anvi, menm jan m gen anvi sa. Tout moun ta gen anvi pou yo pou y al wè kote sa, pou yo ansanm avèk Jezi. Imajine w pou w ap viv avèk Bondye, moun ki kreye w la. Bon, m pa konprann. Lèzòm vrèman tèt yo di vre. Paske si yon moun pa ka vle aksepte yon chwa konsa. Ah, konsa w mechant la. Tann dat m ap pale avè w epi w al antre anndan yon legliz, w al pran yon frè levanjil. Ah, konsa w te mechant la. Ah, enben kòman l te ye? Bon, w sou stil, ou pa janm vle pale avè m. Chak mwa se stil w ap fè. Tann dat m sou bagay epi w kite m la, e wè levanjil la w al pran. Ebyen pa gen anyen ki enposib non, ou la mwen la, sa w panse nou ka toujou fè bagay yo? Oh, ebyen m prè, e sa k pase? Ou prè ou di? Wi. Ou mache ak lajan paske mwen m pa negosye ak kokorat non mwen menm. Ah, ou konn kiyès ki David la deja mwen. Ah, ebyen pa gen lechwa non, nou ka tou fè l la wi, sa w panse? Anpil nan lè nou menm lèzòm nou fè tèt di, nou pa vle asepte Bonswa frè m. Oh! Bonswa. Hey! Ou pa bezwen etone. E pa ou menm madam? Hey rabach satan, tonbe satan! Amen! Hey! Fò ti tande m, jis levanjil la m bezwen. M nan yon moman vrèman difisil, vrèman m ap panike, m pa wè. M pa wè lòt chwa pou m fè ke vin jwenn Jezi. Oh glwa a Jezi! Mwen kontan tande bòn nouvèl sa. Ou mèt vini. Mwen kwè menm zanj nan syèl yo rejwi tande yon bagay konsa. Anfen Bondye, Sentespri touche kè w. Ou mèt vini. Vini, vini. Ban m priye pou ou. Ou mèt vini. Ou mèt met ajenou la, ajenou kote w kapab, kote w santi w byen. Oh, glwa a Jezi. Ou si ou ka ban mwen l menm jan ansanm avèk ti frè levanjil la paske gon fason ti frè levanjil sa ban mwen l. Fò w ta al al yon ti tou pou w ap asiste bagay sa. Gon jan ti frè levanjil ap fredone, se ay, ay, ay mwen m panse l t ap tou mouri sou vant mwen. M pa konn sa k te pase ti frè levanjil la la a non piti. Pa gen pwoblèm, gon ti otèl anba bagay nou prale. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen danje. Ou gen lajan sou ou? Ou konnen m pa nan afè mawozo mwen menm. Oh Dieu de grâce, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, Dieu compatissant, lent à la colère, riche en bonté, en miséricorde. Oh Seigneur, dèske anfen mizèrikòd ou li touche sèvant sa, Seigneur, ki fè ou kapab konvenk li, Seigneur, pou l aksepte ou kòm sovè pèsonèl li. Oh Seigneur Jésus, ou di w al prepare yon plas pou nou e w ap tounen vin chache nou. Mwen remèsye w jodi a. Dèske sèvant sa, li se youn nan moun w ap vin chache yo. Mwen mande w a va ekri non l nan liv de vi a, e konsa, l a va youn nan moun sove yo, Seyè. Mwen di w mèsi, Seyè. Mwen konn chemen an li pa fasil, e dyab la, li va atake l nenpòt fason, Seyè. Men m konnen, Senyè, ou ban nou pouvwa sou tout fòs ki egziste. E avèk ou menm, avèk sakrifis sou lakwa, nou plis ke venkè. Mwen remèsye w, Senyè. Mwen remèt nanm ni nan men w. Mwen remèt lavi l nan men w. Li pa pou dyab ankò. Kounye a, se pou Jezikri. Gloire à Jésus. Béni soit le nom de l'Éternel. Amen. Ayiti Sendomeng papa tande. An Chin, Itali, map di nou. Tout pwisans, tout mond lan, nou tande. Matye 24 vèsè 7, sa map diw la li ekri.